Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like and subscribe. Lè w fin fè sa, al sou YouTube, al sou Facebook, al sou TikTok, al sou Instagram, al follow lòt paj yo. Lè w fin fè sa, retounen la ankò, m gen lòt 3 paj anba videyo sa, souple like yo pou mwen. So, ann ale. Sijè de jodi an, n ap pale de ADD, ok? Yè nou te pale de ADHD, non, avan yè nou te pale de ADHD, yè nou te pale de sin de ADHD, jodi an n ap pale de ADD. Èske nou prè? Si nou prè, ann ale. So, an anglè, ADD vle di Attention Deficit Disorder. An kreyòl, se twoub defisi atansyon. Menm bagay lan, jis diferan langaj. ADD avè ADHD, li diferan, men yo anba menm parapli an, ok? Se menm parapli an yo anba. ADHD an, ou gen anpil hyper. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like and subscribe. Lè w fin fè sa, al sou YouTube, al sou Facebook, al sou TikTok, al sou Instagram, al follow lòt paj yo. Lè w fin fè sa, retounen la ankò, m gen lòt 3 paj anba videyo sa, souple like yo pou mwen. So, ann ale. Sijè de jodi an, n ap pale de ADD, ok? Yè nou te pale de ADHD, non, avan yè nou te pale de ADHD, yè nou te pale de sin de ADHD, jodi an n ap pale de ADD. Èske nou prè? Si nou prè, ann ale. So, an anglè, ADD vle di Attention Deficit Disorder. An kreyòl, se twoub defisi atansyon. Menm bagay lan, jis diferan langaj. ADD avè ADHD, li diferan, men yo anba menm parapli an, ok? Se menm parapli an yo anba. ADHD an, ou gen anpil hyperactivite, ok? ADD an, atansyon vrèman dosil. Yonn, ou vrèman hyper, lòt lan, ou vrèman kalme. Yon moun ki gen ADD, ADD, yo toujou ap reve. Si yo nan klas, pou yo fokis, li pran anpil tan. On bagay ki ka fè 5 minit, yo ka fè 30 minit pou yo fè l. On bagay ki ka fè 30 minit, yo ka fè 2 zèdtan pou yo fè l. So, tout bagay yo vrèman, vrèman slow, konpreyansyon slow. ADD an, li diferan. Timoun sa yo pa bay pwoblèm lekòl. Yo vrèman dosil, yo vrèman obedient, men yo jis pa ka fokis, ok? Yo jis pa ka fokis. Yo pa menm jan avè lòt yo, tankou yo vrèman, yo nan batay, yo nan goumen, yo nan sesi, yo nan sela. Yo menm menm yo plis dosil, pwoblèm yo se vrèman atansyon an. Anpil fwa, lè timoun nan gen ADD, moun ap panse ke timoun nan vrèman, kòman pou di shy an kreyòl? M pa konn kòman pou yo di shy, tankou nan moun nan pa renmen fè entèraksyon avè lòt moun, ok? Men anpil fwa, e pa entèraksyon yo pa vle fè avè moun nan, anpil fwa se yo pa gen social skills lan pou yo ka fè entèraksyon avè moun nan, avè lòt elèv yo, ok? E pa paske yo shy. Si yon timoun gen ADD, men kèk bagay ou ka gade, ok? Ou ka gade èske timoun nan gen memwa. Si memwa timoun nan pa la, timoun nan ka gen ADD, ok? Tankou, èske memwa travay? Tankou si gen elèv, lè timoun nan gen ADD, ou mèt moutre timoun nan jodi an, demen si Dye vle, li bliye l. Ou mèt moutre timoun nan kounye a la, ou fè yon ti soti kounye a, apre 10 minit, li bliye l. Oubyen, ou ka moutre timoun nan apre yon semèn, li pa ka recall sa w te moutre l lan. So, poor, memwa pa travay byen. Èske memwa pa travay byen? Sa se youn nan bagay. Memwa pa travay byen. Dezyèm bagay lan, ou prè? Dezyèm bagay lan, timoun nan pa gen atansyon. Ok? Timoun nan pa gen atansyon. Wi, li ka chita, men chita l, atansyon l, se pou jwe. Tankou si w bay yon video game la, video game nan, l ap fè maten, midi e swa san pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men si w mennen l yon lòt kote pou l chita, pi aprann yon bagay, oubyen chita pi ka fè yon konvèsasyon avè lòt elèv, èske l ap gen atansyon sa pi ka fè, èske l ap gen atansyon sa pi ka fè konvèsasyon an avè lòt elèv la? Oubyen, èske timoun nan toujou lwen? Memwa l toujou lwen, zye l toujou yon lòt kote. Li toujou konsa, ap gade tankou li yon lòt, li nan yon lòt mond, ok? It's another world pou yo. Yo pa la. Yo la, men yo pa la. Matematik, yo fò nan matematik. Matematik, 10 pou 10. Ok? langaj, sosyal, syans, istwa, li yon bagay diferan. Distraksyon, timoun nan vrèman, tout ti bagay se yon distraksyon pou li. Pa egzanp, m ka jete plim sa atè la konsa, li yon distraksyon. M ka pase, yon distraksyon. Pòt la ouvri, se yon distraksyon. Telefòn nan sone, se yon distraksyon. Yon fèy papye tonbe atè a, se yon distraksyon. Ok, so yo vrèman distract easily, ok? Vrèman fasil. Yon lòt bagay ankò, se jan kò yo fonksyone. Èske timoun nan, lè m di jan kò yo fonksyone, anpil moun, sitou Ayisyen nan kominote an, nou panse ke depi timoun nan ka ekri, li li, epi that's it. Non. Jan fine motor timoun nan. Èske timoun nan ka mache yon mach eskalye san pwoblèm? Èske timoun nan ka kouri? Èske timoun nan ka sote? Èske timoun nan gen hand and eye coordination? Ou konprann? Timoun nan ka kopye sa k nan tablo an, nan papye an, san pwoblèm. Èske timoun nan, si w di konsa, ou bay 3 steps command, li ka fè yo yon sèl fwa san pwoblèm? Èske timoun nan, si w bay menm 4 oubyen 5 step commands, li ka fè yo nan laj lan li sipoze pa twazyèm ane? Èske timoun nan ka kouri san pwoblèm? Èske timoun ka rantre nan yon hurdle san pwoblèm? Lè timoun nan ay nan rekreyasyon, èske li yon pwoblèm pou timoun nan ka moute bagay yo pou yo jwe? Èske yon pwoblèm pou timoun nan ka jwe avè lòt elèv san pwoblèm? Èske timoun nan ka jwe boul san pwoblèm? Tout sa yo se ladan. Se menm pwosès lan avè ADHD, pwofesè a ap gentan wè sa. Si pwofesè a pa vle di w anyen, se li menm ki pa vle di w anyen. Pa bliye pou ka abone, pataje, like and subscribe. Demen, si Dye vle, m ap fè yon videyo pou m ka pale diferans lan avè ADD, avè ADHD, ok? Mwen renmen nou anpil. Bye.